Bon, pa di fanm nan vini, men fanm nan fè tikè, men sot jis Etazini, vin fucking lakay ou, men. E pou sèl yo wè menm, baz. M ta renmen sèl yo wè sa menm. E pou sèl yo wè sa menm. Moute figi manzè, men. Moute figi manzè, tande papa. Oh, manzè dwòl, monchè. Apa manzè anba menm. Apa manzè anba, baz. Fò sèl yo wè menm. Fò sèl yo wè sa menm, baz. Manzè desann? Se citizen yo ye, se citizen yo ye, yo nan lame, yo sesi, yo sela. Manzè desann, bro. Fò sèl yo wè menm, baz. Manzè desann? Fò sèl yo wè menm. Wi, li desann wi, bro. Ou konprann, fò sèl yo wè sa menm. Ase gen k nan lame, gen k sesi, gen k sela, mwen m son pòv malere m ye, se nan raje a m pase m vin la. Ou konprann? Son vye pòv malere m ye, se nan raje a m pase m vin la. Sa manzè vle fè a, bro, manzè konnen l, manzè konnen l byen, baz. Manzè konn sa l vle fè a byen, baz. E voye yo voye l, voye yo voye l, baz. Yo voye l vin fini a karyè m, yo voye l fini avè m, baz. On moun, ok, on moun te konn pale avè w. Pa vre? Ou konn sipòte m, bagay, blablabla. Ou vle vin rekonèt isi a, ou vini, ou rekonèt li. Ou konprann? M pa di m pa t konn pale avè l. Ou te vle vin rekonèt isi a, ou vini yon premye fwa, ou rekonèt isi a, pa vre? Sa gentan fè yon pil zen, sa yo di, m fè sesi avè w, m fè sela avè w. Yo menm moute live derespekte m, mwen m pa di anyen. M rantre nan koki m, ou konprann sa m di w la? M rete nan koki m, m rete nan koki m, baz. Kounya pou manzè sot jis Etazini, pou l vin la, pou l di e mwen k ap ba l pwoblèm? ¿Cuál es tu nombre, hermano? Por favor. Robinson Jean Louis. Ah, mira, escribe el nombre. Ok. Espérate. M pa fè jalouzi, m pa fè anyen, li di m rele sè mwen, di, oh, ah, sa di sè m di m. Sè m di m pou m rele moun mwen, pou m pa konn kiyès ki. I don't know any fuck yo. I don't Enben, pou pale a misye, w ap dwe monte live. Poukisa w pa t rele misye w pale avè l? Li rele polis pou mwen. Oh, misye rele polis pou ou, bon mwen E li menm ki rele polis. So what happened? Police kick you out? Men kaka. Polis yo di m ki pawòl ki pase, mwen, m just al lakay mwen. L ap byen avè w back. Li pa ka fè w sa. Bon, l fin fè w vini. You spend your money. Vini. You spend your money. Ou genlè, m pa konnen. Depi kilè w lòt bò a? Ah, mwen vini depi le 20. 20, 20. Kay tout lè w nan live mwen w ap bay blag avè m, ou lòt bò a depi le 20? E kaka. Ou wè l ap ri? L ap kriye, l ap ri tou wi. M pa renmen, m pa renmen moun, m pa renmen fè moun pou moun, m pa vle fè mechanste, like. Ou pa vle fè mechanste? Ban m wè, ban m wè tatou a. Pa gen blogè anba live la non, ban m wè tatou a. Ou vle wè. Ou vle wè tatou a. Pa gen tatou. Hein? I think you tired. Bay la ba moun Al dòmi. Ou gen dòmi, al dòmi. Gen anpil moun ki di konsa, oh wi, Bency pat sipoze rele polis pou dam nan. Li wè ke se renmen dam nan renmen l, se mawozo misye ye, misye pat sipoze rele polis pou li. Ann tande byen poukisa Bency rele polis pou li. Nou konnen Bency nan yon game nan TikTok, nèg ki sou TikTok kap ranmase kado sa yo pa vle afiche a okenn fanm. Li pa gen pwoblèm pou fanm nan te ansanm avè l, men li gen pwoblèm paske Premye fwa fanm nan te vin Mexico pandan n te ansanm avèk fanm nan, fanm nan te di menm 5 minit li pa ka fè, fanm nan fè video l li pibliye pou tout moun wè l. Se pwoblèm sa Bency genyen nan relasyon. Bency pat dakò afiche ansanm avèk fanm nan, men Bency te gen lanmou pou l viv ansanm avèk fanm nan. Men akoz fanm nan li wè se afiche Bency wè se afiche fanm nan vle afiche, li di non li pap kapab nan relasyon sa men poukisa Bency rele polis pou fanm nan. Apresa nou pa tap konn anyen ki pase si fanm nan pat deside afiche Bency.